Mesye Ezechiel, bonjou, kòman w ye? Ah, bonjou, mesye Modestin. Donk, mwen trè byen, e ou menm? Alò, nou anfòm, la nou nan vizit gide a. Nou kapab avèk timoun yo, kapab remake timoun yo ki avèk nou nan lekòl La Relève la, pou pèmèt ke nou montre yo chak espas ki enpòtan yo nan kominote a. Alò, n ap avanse. Ah, vwala. Donk, nou la maten an pou yon kou de jewografi. Ok. Men de preferans ki ale vè lè pratik olye de teyori. Men ki pale de yon pratik, donk avèk yon fil dide, donk de tout sa ke nou kapab n ap gen pou nou etidye avèk timoun yo nan sal de klas la, paske nou di jewografi an li menm, li se syans ki etidye latè e des êtres humains, donk piske li la pou li etidye latè e des êtres humains, li pa non sèlman rete dèyè 4 mi an, di timoun yo, donk sa li, men kòman jewografi an li repati, men se pran lari ansanm avèk yo e esplike yo, donk, tout sa ki ap gen pou yo wè, donk, anndan sal de klas lan, men yo la an pati atravè lè ri, menm atravè lè moniman ki genyen nan kominote a. Alò, nou konnen posiblite sa nou p ap kite l, paske pandan peryòd sa a, nou, jodi a nou 2 oktòb, 2 oktòb, lavèy fèt sen patwon vil la, kote ke nou konnen Sen Franswa Dasiz, e egalman se istwa, e menm si nou nan jewografi dirèkteman, nou pral fè yon kout istwa ki lye avèk chak pati sa yo. M panse demen, si Dye ve, n ap gen chans pou kapab pale sou kesyon Sen Franswa Dasiz, lavèy fèt la ki se 2 oktòb jodi a, pou pèmèt ke nou asire ke timoun yo, yo konnen vil la atravè vizit gide yo. Mesye Ezechiel, nou pral pase yon bon moman ansanm. Ya, donk nou espere pase yon trè trè bon moman e pèmèt ke chak aprenan, donk apati de jodi a, yo kòmanse aprann, donk lòske yo pale de jewografi, se kisa l ye, donk avèk nou, avèk La Relève. Ok. Alò, kòm nou kapab remake, la, nou genyen espas sa ki rezève avèk chak elèv. Mesye Natou, kòm ou kapab remake, n ap fè yon ti kanpe. E la, nou kapab remake, nou genyen yon espas kote ke, yon fwa w ap viv, ou fèt, ou viv, ou mouri, yo gen yon kote yo mete w. E espas sa a, li rezève nan tout mond lan, yo rele li simetyè. Ok? Yo rele li simetyè. Gen moun ki di simityè, men ou menm ou lekòl, se simetyè. Allez, vous répétez avec moi. Simetyè. Alò, se espas sa a yo rezève pou tout moun ki mouri. E pa lè w ap viv non. Ki mouri, epi yo mete w la. Kòman n rele li? Simetyè. Ok. N ap avanse. Alò, mesye Ezechiel, se sa travay la pèmèt ke nou kapab remake, nou salye mesye Morin ki avèk nou, nou salye mesye Natou, e nou salye kameramann nou ki se mesye Maxi Fils, ki avèk nou dèyè kamera. Vwala, donk nou salye yo. Donk se sa, donk menm jan nou t ap pale maten an de jewografi, donk nou te di yo, donk se jewografi an, se la description de la terre, non sèlman description de la terre, men ansanm des êtres humains. Donk, vle atire atansyon timoun yo pou fè yo konprann non sèlman gen êtres humains, gen des êtres non vivants osi. Ok. Donk, pa egzanp, pyebwa yo, nou konsidere yo kòm des êtres humains, men wòch yo, yo se êtres non vivants. Rivyè yo, yo se êtres non vivants. Paske nou di l'environnement, c'est tout ce qui nous entoure. Donk, tout sa ki antoure nou nan anviwònman an, donk li fè pati vi e la jewografi. Ebyen, si n ap pale de sa tou, nou kapab di kay yo, nou ka konsidere yo kòm bagay ki non vivan. Paske se de wòch, de sab ke yo fèt, ki pèmèt de lo e ki pèmèt ke se tout yon matyè ansanm ki pèmèt ke nou rive la. M panse se sa, ri sa a, nou rele li ri Sen Franswa Dasiz. Kòman nou rele ri sa a? Ri Sen Franswa Dasiz. Ok, ri sa rele ri Sen Franswa Dasiz, e se li ki pèmèt ke legliz Sen Franswa l pote non l paske li plase nan menm ri a avèk ri sa a, legliz la. Alò, mwen panse ri Sen Franswa Dasiz la, l sòti sou Sentra e l desann jis anba Bodmè ki pèmèt ke nou kapab kontinye fè travay sa. Non sèlman li desann, men fò pa bliye de mansyone ki li pase desann devan Simetyè la tou. Devan simityè a. E l pase devan lise a. Devan lise a, vwala. Fito Gracia a, ke nou pral gen chans pale w de Fito Gracia toutalè.